komès an jeneral, mwen menm antanke kowòdonatè dè mache piblik de Petyonvil, e nan komin nan, lè m ap mache, m ap siyonnen nan komin nan, lè m wè mache a ki pran nesans anba ponp lan, premye bagay, objektif mwen, mwen fè pa avèk majistra yo e Rachin yo, mwen di yo, mwen pa ka konprann gen yon mache k ap fèt anba ponp lan. Majistra a fè le deplasman an pèsòn, li vini yon premye fwa, li pale avèk moun ki responsab ponp lan. Moun nan, li pa tande majistra a woule l nan farin. Majistra a vini yon dezyèm fwa, menm bagay. Yon twazyèm fwa, misye pa pran lòd, mache a toujou la. E lè w pase la, ou jwenn moun k ap fimen anba ponp lan, gaz ap vann, estasyon moto, machin ap debake, tout sòt bagay k ap fèt anba ponp lan. Jodi a, majistra a pran desizyon fòmèlman pou l poze sele anba ponp lan jiskaske pou lajistis pran desizyon l, li menm pou l konn kisa l ap di nan sa. N asèpte avèk desizyon sa a? Donk, se lajistis, se majistra komin nan, lajistis k ap konnen. Kisa w ap di machann yo kounye a? Machann yo ki anba ponp lan, m ap di yo pran yon ti pasyans. E tout sa yo genyen la, mwen menm kòm kowòdonatè, m ap deja pran mezi pou m mete sekirite pou kontwole tout bagay yo ki anba ponp lan. A la minit lajistis fin deside, epi pou yo rekipere tout sa yo genyen. E si yo ap gate, si machandiz yo ap gen ladan? Mwen panse pa gen machandiz mwen k ap gate la, nou ka konstate se kèk bwat ki mare, donk se kèk bwat, kèk, ou konprann, ki mare, m pa wè anyen la k ap gaspiye. E bon. M pa konnen. Aprè, mèt ponp lan jodi a la menm, si l vle l gen dwa toujou jwenn avèk majistra. Depi l chita avèk majistra, gen desizyon k ka pran, nou menm nou pa gen pwoblèm avèk malere, malerèz. Nou pral mete sekirite pou sekirize komès machann yo an ka ou yonn ta pèdi. Non, pa gen anyen k pou pèdi paske komin sa a, li gen moun ladan l, nou mèt konte sou nou. Men nou aprann ponp lan pa t fonksyone la. Non, ponp la fonksyone 24 sou 24, okontrè. Jodi a menm m pa konnen sa k pase, men tout moun ki te la yo, m panse yo lage pye yo, pa gen moun ki rete. Ok. Kòman w rele? Kòdonatè Jean Jérémie. Kòman? Kòdonatè Jean Jérémie. Mèsi. Mèsi. Nou pa reyisi anyen. Nou vin la, nou nan mache Delele, mache a kraze, nou pa gen anyen, nou pa gen okenn kote pou n ale. M t ap pwomennen machandiz sou tèt mwen, m jwenn la m fon ti apiye toujou, m pa kenbe l definitifman. M kenbe l pou yon ti tan, alatandan yo ban n aksè pou n refè depo yo nan mache Telele, m ap retounen nan plas mwen. Manmi ou menm tou ou pa t vini? Mwen poko gen anpil tan la. Mwen fenk mwen fenk vin la. Se aprè Mibalè kraze mwen vini, men m te konn pwomennen machandiz la sou tèt mwen. M te konn pwomennen sou tèt mwen, m apèn pral nan 3 mwa depi m poze m la. Non. Depi kilè w ap vann? Nou pa vin lontan nou menm. E Telele nou te konn pwomennen, aprè lè nou fin pa pwomennen Telele nou vin fè yon kote. Ki bò nou fè nou menm? Pou m poze m avèk biznis lan, osinon m te gen depo nan mache Telele a, ke yo ban m yon fe vè pou m tounen pou m fè depo a nan mache Telele a, pou m retounen a komès la. M pa nwi pou m retounen Telele. Kisa w te konn fè nan mache Telele a? Mwen vann, Telele mwen te konn vann rapadou, mwen vann diri, mwen vann pwa, mwen vann lwil, mwen vann tout machandiz pwovens, mwen vann bannann, mwen vann veritab. Mwen vann tout bagay, zaboka, mwen vann tout bagay sa yo nan mache Telele. Wi, men machandiz mwen dèyè do la. Bon, nan pwomennen m te ye, epi mwen, bon, nan pwomennen chay sou tèt mwen, lè m vin wè moun mòn yo vini, yo depoze chay la la, yo di y al pwomennen sou tèt yo, mwen depoze chay mwen an tou. Kounye a, lè m vin depoze l, epi m vin gen lòt machandiz ki vin ogmante, kounye a m tou, m poze m la. Men annatandan yo fèmen ponp la, èske yo pa di nou nou ka pran machandiz nou yo oubyen sa yo di nou? Bon, yo poko di nou anyen paske yo mete nou tout deyò, yo poko di nou anyen pou n fè. Donk, si y ap vann machandiz yo pou n ale, pou n rele kamyon vin pran yo pou n al avè yo, si yo p ap ba nou, yo poko di nou anyen. Padon? Bon, majistra vini, majistra pale ansanm avè nou. Majistra pale, men majistra, nan menm moman l te pale a, nan menm moman mache Telele a, yo fèk kraze. Yo fèk kraze mache a. Pou majistra, kèlkeswa majistra k ap koute Petyonvil la, fon bon mache ba nou. Fon bon mache ba nou. Retire nou nan lari a. Retire nou nan lari a. Machin nan ap retire nou nan lari a. Nou pa konn sa pou fè. Se majistra vòlè. Yo p ap fè mache bay machann yo. Pou yo fè yon bon mache ba nou pou n ale. Non. Telele pa mache. Telele, telele pa mache. Nou la n ap gade. Se la machann manje yo. Si nou ka remake, n ap gade tout la. Se la machann manje yo konn ap vann, li met dife tout la. An kite yo fini. Sa l ap fè? Fèmen ponp gazolin ki devan Nazaret. Paske la w ap remake gen yon mache la. Moun yo limen dife, bonbòn gaz, stasyon moto, machann fèy, machann diri, tout bagay la nan depo. Nòmalman, si gon dife ki pran la, yo pral di kot Leta te ye, kote lameri te ye. Nou menm antanke otorite, nou fè devwa pa nou an. Nou vini, nou vin mete yon sele sou ponp lan. Nou pa rankontre avèk mèt li? Tout moun kouri, tout moun ki te la, tout kouri. Mèt li, m pa wè mèt li. Sekirite kouri, sipèvizè kouri, tout moun kouri. Men ak ki objektif nou fèmen ponp sa jodi a, majistra? Nou fèmen l pou nou jwenn, nòmalman mache pa konn fèt nan ponp, dife pa konn limen nan ponp. Nou fèmen li jis pou nou jwenn mèt ponp lan li menm. Pou mèt ponp lan, pou leta rele l pou l vin bay esplikasyon kòman l fè mete mache anndan ponp. Pou konbyen jou nou poze sele sa a? Sa se lajistis ki konnen men pa nou menm. E machandiz yo ki lan ponp la, lan espas sa a, kisa n di? Li fèmen jiska nouvèl òd. Donk pou machandiz e machann yo wi? La tribinal la ki konnen pa nou menm. Mèsi. Goumen la. Kounye a, yo gon antant pou yo jwenn kanmenm. Avan jounen an fini, nou gen dwa yo vin ba nou yo. M garanti nou, nou p ap pèdi anyen. Se sa k fè jij de pè bay lòd, yo di m pa kite moun sikile nan espas la, pou yon moun pa vin di l te pèdi anyen. Sa vle di, jan bagay yo ye a, konsa pou nou jwenn yo. Oke? Lè nou met bon ti pasyans, nou konnen lè m pale, mwen menm m pale pou bon. Tann jiska pi ta pou nou wè sa k ap fèt. Oke? Aprè anyen, pa mwen anyen. Leta peyi a konnen tout moun se nan kouri yo ye. Si moun nan li menm li fè yon jès, li chache yon lavi pou l viv, pou l pa ale sou kont leta ankò, e pou leta kite yo viv. Paske nou menm, e moun nan kouri nou ye. Mwen menm m pèdi kay mwen. M pèdi kay mwen. Mwen pitit mwen pa al chwazi dòmi nan lari. M pa al chèche yon kote pou m dòmi. Men kounye a, se pou leta konnen, anpil moun li wè nan lari a e moun kouri yo ye. E moun ki sot lwen. E moun ki sot lwen, moun ki sot Matisan, moun ki sot Kafou, moun ki soti byen lwen ki vin la. Se pou yo konnen moun ki nan kouri yo ye, e pou yo ban nou jan pou nou viv. E moun nan kouri m ye. Mwen menm kòm malerèz, depi sou midi paran m ap kouri nan lari a, m pran anpil kout baton, m fè 2 chanm kay pou m pa ka ret ladan l. Kounye a si m nan lari a, e pou m viv paske m pa mande leta e ak kouray mwen m ap travay pou m okipe pitit mwen. Men pitit mwen chita, men m poko pran kanè. M poko fè anyen, m pa al mande leta. M kontinye ap redi pou m kapab peye lekòl, pou m ka pran kanè. Men lekòl ouvri la. Gade, leta, leta, leta konnen lari a e pou malerèz viv li ye. Nou pa di ban nou l pou nou fè sa nou vle. Paske fò moun jwenn kote pou yo pase. Men pou yo kite nou viv, yo pa gen dwa ap lage moun pou bat nou. N ap kouri devan moun, men gade yon solèy. Anpil, anpil. Talè, ou kòmanse byen. Ou kòmanse, n ap rete nan liy nan. Kiyès ki konn bat moun nan lari a? Oh, tout nèg nan ri yo cheri. Pandan nou menm nou gran. Ayi gwaz ak kout planch. Pandan nou granmoun nan ou di nèg meri yo. Oh, pa gen respè, pa gen la pou granmoun cheri. Pa gen respè. Bon, timoun sa yo ak la meri a kout baton an, Kòman ou di yo? Ou ti pale avè nou, kòman yo bat nou an? Timoun k ap dòmi devan kabann yo ak kout fwèt, ak kout gwaz, Ou pa gade timoun nan granmoun nan kòm granmoun nan, patat, tout se moun. Nou menm granmoun yo wi. Pa gen respè pou granmoun, pa gen respè pou timoun, pa gen respè pou. Men lè yo pale avè nou, èske nou konn tande tou? Èske si yo di nou deplase, nou deplase? Bon, sa ke nou ka di tande chè, e la y ap ba nou manje, e la y ap ede nou. Nou ta renmen tande, men se paske nou pa gen kote, yo stop nou pou nou chita. Se sa k fè nou pa ka tande. Bon, paske dènyèman gen yon machin ki fè aksidan nan mache a, l touye 2 moun. Nou konnen sa riske vi nou tou, e sa k fè pou n ap leve nou. Chèf, majistra, majistra menm nan sa pou l fè, e chare pou l chare kote pou l mete pou nou mache pa. E nan lari a pou nou mande, majistra. E nan lari a pou nou mande, nan lari a chaje lavi. Mwen menm kòm gason m pa ka travay isi non, m fè andeyò m ale madanm mwen atè a la l ap vann. Si jounen jodi a la men vye tab li la l kraze, avan l al achte vye tab. Kòb espòt nan mouda l. Ou menm kòm sitwayen, madanm ou ap vann la, ou menm ou pap. Men sekirite l ap fè sekirite a ba nou sa. Wi, y ap fè sa. Men sekirite a k ap kache dèyè machin nan.